Enfòmasyon, enfòmasyon, enfòmasyon. Mezanmi, vòz Haitian Fresh kòmanse pran lari la, nan ti videyo sa nou vin fèw tande yon ekstrè nan vòz sa. E vòz sa pwouve vrèman Haitian Fresh se yon blofè, se yon pa serye, sa pwouve se viziblite l tap chache vrèman. Si Haitian Fresh li menm li ka ap fè yon gwo konplo konsa kont yon atis tankou Wendyy, pa gen pou pyès lòt atis li pap fè sa. E sa vin pwouve nan je tout moun Haitian Fresh se yon gwo papa blofè, malgre l te patisipe nan plizyè live pou l ta fè kwè kòm kwa se Blaze One ki pat ka tann, se Blaze One ki dis, se Blaze One ki dat. Ebyen m pral fè nou tande reyalite a ak pwòp zòrèy nou, nou menm na di kisa nou panse de sa. Avan nou fè w tande vòz sa, n ap mande w yon senp ti sèvis, ban n love la, abòne ak chanèl la. E ou menm tou si w gen chanèl YouTube pa w, ou abòne avèk nou, kite yon kòmantè nou menm n ap ba w love la tou an retou. Nou pap pale twòp pou videyo a pa twò long, ann rantre nan manman koze a mentnan. Enfòmasyon, enfòmasyon, enfòmasyon. Tous les news du moment. Bòz la achte tikè, ou wè sa map diw la, epi jis pou di moun vin nan live Wendy an men li pa tap bay tikè yo tout bon. Se sak fèm diw pa gon. Voice la e bagay la pran chè wi la. M pral live nan yon hour, in an hour dog. M pral, m pral. Volume nan up. Hey, m pral live nan yon hour. Ou ka tande? Eh, nou tande. In an hour, dog. Moun k ap rele w. Men fò monte volume. Hey, m pral live nan yon hour. In an hour, dog. M pral, m pral, m gen menm 5 moun ki pral live anvan lè 5 pou moun ka achte, al nan website Blaze One nan pou live la. So, m pral pran pòz, m ap ede moun al nan live Wendy a. So, m ap. M ap jwe tout. Yo, m ap fè yon entèvyou, m ap rele w talè menm. M ap rele w talè menm. Nan bagay fake, nan bagay sa yo menn, depi misye pa vle poze l. Mwen menm sa m di w, nou gen yon albòm, albòm nan pi lwen ke lorizon. Si nou fè yon bon travay, fè nou konprann, sipòte albòm nan, nou tout bagay. Ok, SMI, ban m, ban m poko di anyen de bagay sa, ban m di yon bagay. Wè, e ou lage vwa la, M lage yon ti bout, m pa menm lage tout. Ok, si m mande pou m retande ankò, fò m sezi vwa a. Paske, tande, tande. Non, m pa bezwen, ou pa bezwen jwe tout, ou pa bezwen jwe tout. Ou pa bezwen, non, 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 m p ap kopye anyen. Ou pa bezwen jwe tout. Konn pou sa m bezwen tande l, m bezwen kapte vwa a byen. Ou pa kwè e vwa misye? Non, m pa di m pa kwè. E pa di m pa di m pa kwè non, m pa t ap janm ka di m pa kwè e vwa. M bezwen kapte vwa a. Paske m te plis fokis avèk mesaj, m bezwen kapte vwa a. Enben ok, ban m jwe, m ap jwe ti kal tou piti. Hey, m pral live nan yon hour. In an hour, dog. M pral, m pral. That's Haitian Fresh, Haitian Fresh. Kareman menm. Men m pa. Mezanmi, kounya nou tande ak 2 zòrèy nou kòman bagay yo ye. M swete nou chak ki fin gade videyo sa, kite pwendvi pa nou nan yon kòmantè pou nou di sa nou panse. E n ap di w sa yon dezyèm fwa ankò, abòne ak chanèl la, pataje videyo nou yo. N ap kwaze nan yon.